YouTube se youn nan mwayen on jèn, sitou jèn ayisyen genyen kounya pou retire tèt yo nan afè swa travay a moun ou di mwens nan chomaj. Se yon bèl bagay, se yon bèl mwayen pou fè kòb an liy san ke yo ka di ou pa fè twòp bagay. Byen ke li mande travay, tout bagay nan lavi a mande travay. Dwa dotè se yon bagay ki di anpil sou YouTube. Ou ka gen yon chanèl k ap byen pase, ou estime l ap byen pase, ou kòmanse a 200, 300 abòne, epi ou leve yon bon maten, ou wè chanèl la siprime. Sa k fè sa? Paske ou t ap itilize videyo lòt moun, se pa afè pa w ou t ap itilize. Nou konn YouTube pa dakò sa. Donk nan videyo sa, m pral moutre w kòman pou reyisi ak chanèl YouTube ou a san ke ou pa bezwen kreye de videyo. W ap jwenn videyo ki tou fèt pou poste sou chanèl ou a san ke yo pa ba w copyright pou yo oubyen avètisman. M pral moutre w kòman pou w chèche videyo sa yo, ki kote w ap jwenn yo, kijan pou verifye si se de videyo ki pa gen dwa dotè sou yo ke w ka reposte, kòman pou modifye yo, epi pou mete de minyati pèsonalize sou yo, epi nan ki nich tou ou ka antre. Donk nou prale direkteman sou YouTube. Epi n ap fè rechèch, pa egzanp, yon videyo ou ta renmen poste sou swa fè foutbòl, m pa konnen. Ou just tape li sou YouTube. Epi la, kote ou wè ki gen 3 ti trè sa yo, anlè adwat la, w ap klike sou li, w ap klike kote ki ekri Creative Commons, epi aplike. La, w ap wè tout videyo sa yo k la, se de videyo ke ou ka reyitilize. Si m ta klike sou youn pou m moutre w, w ap wè. Ok. Donk nou prale nan deskripsyon an pou n ka verifye. La a n ap gade kote ki ekri kategori lisans lan, li ekri licence de paternité Creative Commons, réutilisation autorisée. Donk videyo sa, se yon videyo ou ka reyitilize, ou ka fè nenpòt sa w vle avè l, ou ka poste l jan li ye a, ou ka modifye l si se yon ti bout ou bezwen ladan, ou ka pran l, ou koupe l, ou fè sa w vle avè l. Donk ou ka reyitilize sa. Donk se yon mwayen ki trè bon e legal, mwayen legal, ou kapab kreye yon chanèl YouTube. Pa egzanp, si w ta kreye yon chanèl YouTube sou foutbòl, jan m sot pran egzanp la, ou ta di w ap kreye, w ap lage de videyo, tankou sa m sot montre nou an la. La y ap montre w de bagay sou Coutinho, w ap annik ale, ou just ekri foutbòl, oubyen sou jwè ou bezwen an, pa egzanp, Cristiano Ronaldo, playing, epi w ale anlè adwat la nan 3 ti ba sa yo, ou klike sou Creative Commons, epi ou aplike. Epi la, w ap wè tout videyo sa yo k parèt la, se de videyo ke ou ka reyitilize nòmalman san ke ou p ap gen strike pou yo, ou p ap gen okenn avètisman pou yo, epi w ap gen yon chanèl YouTube nòmal ke ou pa gen okenn avètisman pou anyen. Donk, dezyèm bagay, kòman pou n download videyo sa yo? Pou download videyo sa yo, mwen itilize yon aplikasyon ki rele VidMate. M pral montre nou. VidMate. Imedyatman ou gen VidMate sou telefòn ou. Donk, kòman pou w download li tou? Aplikasyon sa ou pa senpleman aplikasyon ou jwenn sou Play Store. Bon, m montre w. Egzanp, w al tape sou Play Store, VidMate. Wè la, yo di m aucun résultat trouvé. Dèfwa tou ou konn jwenn yon seri de lòt aplikasyon ki yo montre w, men se pa bon aplikasyon VidMate la, ou p ap jwenn li sou Play Store. Donk ou prale sou Google, Google Chrome, epi w ap fè rechèch la. google.com. Yo ap ekri VidMate. Up to down. E la w ap klike sou premye lyen ou jwenn anlè a. Epi la, w ap klike sou dènyè vèsyon pou ka jwenn dènyè vèsyon ki optimize a. La w ap telechaje l. Donk mwen m pa bezwen telechaje l piske m genyen l sou telefòn mwen deja. Epi lè w fin genyen li, lè l fin download, epi y ap mande w pou w fè swivi yo, epi ou prale nan fichye telefòn ou an, w prale nan telechajman, epi w ap jwenn li, epi w ap enstale li. Donk lè w al sou YouTube, w ap annik tape videyo ou bezwen an, pa egzanp, jan m te pran Cristiano Ronaldo, epi w ale ou tape la, Creative Commons, epi pa egzanp, ou klike sou videyo sa. Pou telechaje li, w ap just fè pataje, epi w ap jwenn li la, nan lis aplikasyon sa yo, yo ba ou la, ou ka pataje li a. W ap klike sou li la, men la. Men la, l ap tou monte konsa. Anlè a se pati mizik, wè l ekri mizik, si w ap pran l an odyo, anba a se pati videyo. Donk lè w rive la, w ap pran l nan videyo, w ap klike si an 400, omwen, m ap konseye nou pran l avèk 480 piksèl la. Sa pou ka gon yon bon kalite imaj. Pou pi piti se a 480. Ou di mwens ou ka pran l nan 720, ou di mwens 1080, jan w vle l la, epi w ap annik klike sou telechaje, epi w ap pran videyo a nòmalman. Apre sa, si ou menm ou ta vle al modifye li, kòm pou ta koupe l, ou di mwens pou ta fè sa w vle avè l, ou pral chèche yon lojisyèl pou travay videyo. Mwen m ap konseye nou, m ap prefere nou Filmora ke m genyen, m twouve ki trè bon. M fè anpil bagay ansanm avè l. Si n ta vle m fè yon videyo pou m montre n kòman pou n itilize li, n a di m sa nan kòmantè yo, m ap montre nou. Ou prale w ap kreye yon nouvèl videyo. Epi la w ap jwenn kote pou ajoute videyo la la. E w ap chèche li nan kote l te achte nan download, di mwens kote li tonbe a. Epi si w ap ajoute yon foto, w ap klike sou foto, w ap chèche nan youn nan fichye sa yo pou ka jwenn foto ou bezwen an. Pa egzanp, ban m ba nou egzanp, e m pran foto sa, epi m fè swivan. Si se ta yon imaj li ye, ou di mwens yon videyo ki pa gen son ladan l, bezwen ajoute son, n ap klike la kote ki ekri mizik, epi n ap plis. E pou n jwenn mizik ki sou telefòn nou an, oubyen, bon, kòm e a telefòn mwen m ap sèvi la, ou ka klike sou Ma bibliothèque, w ap jwenn tout lis mizik ou yo la. Si w pa jwenn mizik ou bezwen an, si w pa wè l, si l kache, w ap klike la kote ki gen ti loup sa la. Epi w ap chèche l nan fichye li ye a. Lè w jwenn li, w ap klike sou nan ti kwen sa la kote ki gen ti flèch la. Epi w fè kòmanse lanaliz. Epi w ap jwenn li moute la nòmalman. Epi w ap just ajoute li. Li enpòtan pou. Si w vle wè la, l tou tonbe la. Epi w ap fè ok. Di si w ap aranje l nan espas ou ta vle a. Si w ap kite l sou tout liy nan, oubyen si w ap koupe ladan. W ap fè sa w vle avè l. Donk, m pa vin fè tuto sou Filmora la. Si n ta vle m fè yon tuto sou sa dirèkteman, n a di m sa nan kòmantè yo. Donk, m sot pale nou de videyo sou foutbòl ou ka pran, men ou ka pran videyo sou lòt bagay si w vle tou. Ou ka pran sou baskètbòl, w ap annik parèt la, menm jan yo ekri baskètbòl. Ou di mwen si se sou, pa egzanp, LeBron James, w ap chèche yon videyo, w ap ekri LeBron James. LeBron James, epi la w ale anlè ankò, pa janm bliye sa, pou pa al fè erè. Ale sou 3 ti ba sa yo anlè a, ou klike sou Creative Commons epi aplike. Tout videyo sa yo jwenn la, se de videyo ke ou ka reyitilize nòmalman. Oubyen tou, ou ka ale nan yon nich ki se animal, se sou chyen ou ta renmen fè chanèl ou a, w ap chèche l menm jan an. E ou di mwens tou, si se sou mizik, ou ka chèche tip de mizik ou vle a, ou di mwens ou ka just ekri mizik, ou jis ou jwenn yon mizik ki enterese w nan Creative Commons yo, w ap pran li, ou poste li nòmalman. Ou di mwens tou, si se de beat, si ou ta renmen fè yon chanèl kote ke w ap pataje de beat, w ap annik ekri beat la la. Beat se beat rap oubyen beat trap, m pa konnen, nenpòt sa li a. Men pou kategori mizik la, ban m tou ba nou sa, pou nou jwenn de son, de mizik, oubyen de beat ki pa gen copyright sou yo, men ki ap mande w sèlman pou annik bay kredi a nan deskripsyon an, w ap annik ekri no copyright music oubyen no copyright sound. Ou di mwens, si se an franse, bon, m ale nan angle anvan, no copyright music. Epi la, w ap tou jwenn sa la. Sa se youn nan chanèl ki pataje de mizik ou di mwens beat ou ka jwenn san copyright, ou ka reposte nòmalman. Men y ap mande w pou bay kredi an nan deskripsyon an. M pral moutre w la, w ap ale nan deskripsyon an. Donk, si w pa konn li angle, se al tradui sa yo di la yo. La, yo di w, you are free to use this sound in any of your YouTube videos, but you must include the following in your video description. Copy and paste. Sa vle di yo di w la, nan ti espas sa la, kote w wè de ba sa, youn anlè, youn anba a, w ap pran, w ap kopye sa ki ekri a la, pou mete nan deskripsyon videyo la, epi w ap ka reyitilize mizik la nòmalman. Ou pral telechaje l jan m sot montre nou an, w ap ka reyitilize l nòmalman. Men pa bliye, pa bliye pou pran ti pati sa a, ou kopye li. Men si se sou telefòn ou konsa, fò m di nou sa, w ale sou YouTube la, w al chèche l, ou p ap ka kopye li, jan yo di nou an, w ale sou klike, kite dwèt ou sou li la, ou p ap ka kopye yo nòmalman. Ou prale sou Google Chrome, ou pral ouvè YouTube ou a, epi ou pral fè rechèch la, lè w jwenn li, depi w annik kite dwèt ou sou youn nan mo yo konsa, epi w ap ka pran tout sa k la a, nan pati sa la, epi pou rekopye l nan deskripsyon videyo w la. Si an franse, ou ka annik ekri musique libre, musique libre de droit. La a m wè sèl grenn chanèl sa, m pa konn si gen lòt, men jiska prezan e li m konnen ke li gen mizik sa yo ki sou li yo, ou ka pran yo, reposte yo nòmalman. E menm jan an, lè w klike sou li, toujou sonje toujou gade nan deskripsyon an pou wè si yo pa mande w sa, pou wè si yo pa di w pou kopye kole, men ni la, si w ap gade yo di w, vous souhaitez utiliser cette musique? Rien de plus simple, copier coller le texte entre ces lignes dans la description de votre vidéo. Men tèks ki antre ces lignes, tèks sa ki antre de lign sa yo, w ap annik kopye li, epi ou mete nan deskripsyon videyo la, epi w ap itilize l nòmalman. Donk, lè nou fin pran videyo sa yo, nou download yo, apre sa nou kole, m ap konseye nou e modifye yo. Si w gen yon intro, e kole intro a nan devan an, epi mete yon fen ladan tou, swa yon tèks oubyen thanks for watching, m pa konnen, oubyen abòne, nou ka ajoute yon bagay ladan. Epi m ta konseye nou chanje tit la, chanje tit videyo a, epi mete tag, mete tag ladan nòmalman. tag, nou konnen tag se youn nan bagay ki bay videyo nou anpil view, se youn nan bagay ki fè si w wè yon moun ta gen 10 abòne ou wè l fè 1000 view ak yon videyo, se gras ak tag. Sa vle di li vin, tag la ba w yon bon referansman, li referanse videyo yo. Lè yo tape sa w te ekri nan tag yo, pa egzanp, ou di kòman pou w mete foto pwofil sou YouTube. Lè w tape li, si w te gen sa nan tag ou a, epi se pa w la k ap moute anvan. Si w te mete l e si w te byen chwazi tag yo tou. M ta renmen fè yon videyo ankò yon fwa sou afè tag yo. Di m sa nan kòmantè yo. M ap trè kontan paske se yon bagay ki trè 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 enpòtan. Epi nou ka kopye tag videyo nou nou download pou nou reposte a tou. Pa egzanp, si n te pran videyo sa la. Klike sou li. Men sèt fwa si, se avèk yon aplikasyon ki rele Tag for YouTubers. Ou pral annik ale sou Play Store. W ap ekri tag. Ani tag for YouTube. W ap jwenn li la an premye la. Epi w ap enstale li. Nou wè ke m genyen l deja mwen menm. Donk lè w ap download videyo a, ou ka al gade ki tag li gen ladan. W ale sou videyo ou bezwen an, epi ou klike sou pataje. Epi w ap jwenn li la nòmalman, any tag for YouTubers. E li tou kopye lyen an ba ou la. Donk sa se pa tag videyo sa. An m remete l. Pataje. Tag for YouTubers. Men ni la, li tou ba ou. Se yon astis pou wè tag ki gen nan videyo moun yo tou, men ni. Wè tag yo. Nòmalman, epi ou ka kopye youn ladan. Si w ap kopye youn, ou annik klike sou li, kan ou kite dwèt ou sou li, li tou kopye. Oubyen si w ap kopye tout, annik copy all. Li kopye tout la. Epi pou al kopye nan videyo w yo. Donk, si videyo sa te fè w plezi, klike sou ti pous ki anba videyo a pou ban m yon like. Epi pataje l avèk fanmi w, zanmi w ki renmen YouTube, ki ta renmen gen yon chanèl YouTube, men ki pa wè kòman yo pral fè de videyo pou poste sou li, yo wè se yon bagay ki difisil, pataje ansanm avèk yo, pataje nan gwoup Facebook ou ye, sou WhatsApp avèk kontak ou. Epi abòne avèk chanèl la si se premye fwa w vin sou li. Si w deja abòne avèk nou, m ap di w rete fidèl ansanm avèk nou, paske nou toujou fè tip de videyo sa yo, ba w des astuces kòman pou reyisi ak chanèl YouTube ou a fasilman, epi pou pa nan twòp redi, epi pou YouTube pa siprime chanèl YouTube ou a tou. Donk, n ap kwaze pou yon lòt videyo.